Nou te deside pou nou rele prezidan an tribinal paske nou nan eta de dwa, nou nan demokrasi. Nan tribinal, nou rele prezidan an o nivo di tribinal koreksyonèl, li resevwa papye a le 15 janvye, ke l ap gen pou l parèt nan 3 jou fran devan tribinal la, 3 jou fran k ap fini lendi. Mentnan, nou ap avanse avèk li sou kisa? Sur l'abus de fonction. Abus de fonction se yon enfraksyon k prevwa a l'article 5.5 de la loi de 2014 sur la prévention et la répression de la corruption. Li di se le fèt ke w kite ou jwi de fonksyon ke w ap egzèse, men ou itilize fonksyon an pou w fè de moun jwi des avantages indus, ou di mwens ou fè enstitisyon jwi des avantages indus, ou di mwens ou itilize fonksyon w pou w enpoze lòt moun ta jwi sa yo dwe jwi swivan lalwa. Yo rele sa abus d'autorité e abus de fonction. Men an deyò de sa, nou, prezidan, nou repwoche l tou abus d'autorité swivan l'article 148 kòd penal la. Li di quiconque, de par sa position, qui est appelé à faire respecter la loi et qui laisse la loi enfreindre, oubyen kite yo vyole lalwa, oubyen li menm tou l vyole lalwa, yo rele sa abus d'autorité contre la chose publique. Prezidan an fè li, e pral gon jij ki pral genyen pou l sije sou li. Nou fè yon dezyèm aksyon kòm avoka e ki ale devan CEP a. Devan CEP a nou fè yon sezin e fòk nou di w, se yon batay pou lòdre, pou le respect des principes, pou Leta respekte sa n rele demokrasi a, pou n respekte eta de dwa a. Fòk prezidan an konprann li pa au-dessus des normes. Nou rele l devan tribinal, nou sezi CEP a. CEP a, nou sezi l sou la base de l'article 197 de la Constitution. Kisa atik la di? Li di, Le Conseil électoral permanent est le contentieux de toutes les contestations soulevées à l'occasion soit des élections, soit de l'application ou de la violation du décret électoral. Se la konstitisyon ki prevwa sa nan atik 197 li. Mentnan w ap wè prezidan an t ap entèprete lalwa elektoral, yo pa gen dwa sa a. Piske yo pa gen dwa l, se CEP a sèlman ki gen dwa a. Nou ale devan CEP a, n ap tann pou yo rele n pou odyans lan, pou n al konnen èske le prezidan li aple pou l vyole lalwa elektoral, ki bò l jwenn prerogativ sa a nan konstitisyon an. Men an deyò de sa, nou poze dè zakt ankò oprè de dè gwoup zami anndan peyi ki ap fonksyone dan le mond. Pa egzanp, nou ekri Observatoire permanent de l'Union interparlementaire auprès des Nations Unies, nou ekri Assemblée des parlementaires de la francophonie, nou ekri Union interparlementaire, nou ekri ACPUE, nou ekri Parlement du Monde, nou ekri Parlement européen, jisteman pou n di yo, men sa k ap pase ann Ayiti. E talè a, nou sot genyen yon konvèsasyon avèk responsab Sena dominiken an, jisteman pou yo ka adrese kesyon ke batay n ap mennen an se yon batay pou dwa. M se yon pwofesè, tout moun konnen l. M se yon avoka, tout moun konnen l. M se yon majistra, tout moun konnen l. E w ap resevwa m nan biwo m. Hein? Donk se pou m di w, mwen prè pou m aksepte le verdict de la justice. Men ekoute, si nou ta rive yon kote nou wè peyi a p ap fonksyone e efektivman l pa fonksyone, nous sommes prêts nous autres, le président Jovenel autour de la table, les sénateurs, les deux tiers restants au niveau du Sénat autour de la table, les maires qui sont encore en fonction autour de la table, nou chita pou n di, atansyon, n ap fè yon taboula raza pou omwen de nouvo souf vini, de nouvèl vi vini, pou nou oryante peyi a otreman. Men se pa yon moun ki avèg, ki pa wè vrèman sa l ap fè, ki ap vin pran m kòm bòy pou l di l ap mennen m al nan lanmè. M pa ka aksepte sa. Se pou sa, pou etidyan m yo, pou jèn yo k ap swiv nou, nou di batay sa a, li vo lapèn pou n mennen l, n ap mennen l pou omwen le prezidan Jovenel e tout òt prezidan k ap vini, yo konnen. Lè CEP a ekri, li di senatè Jean Renel est élu sénateur, premier sénateur de l'Ouest. E nan atik 239 dekrè elektoral la, li di le mandat du premier sénateur l ap rive a terme au deuxième lundi de sa sixième année de prestation, après sa prestation de serment, sa vle di klèman men ki dire manda m. Se pa lè yo t ap ban m manda sa a, prezidan Jovenel te twou di nò. Li potko rive prezidan. Se pa li k pou vin di m men ki manda. Se pèp 22 sikonskripsyon, 20 komin mwen an. Patan de Kòniyon, Fon Vérèt, al Tigwav ki pou di Senatè Jean Renel nou revoke w. Men se pa un président dans un état de droit. E poutèt sa n ap batay pou n fè prezidan an respekte lè prensip. Lòske ou envite yon sitwayen pou l vin tribinal, swivan matyè la, li pa vini, lalwa pèmèt ou pran l pa defo. Pa defo, avèk, y ap adjije konklizyon m yo pou yo wè èske yo legal. Gen m tande gen moun ki di, kòman fè nou rele prezidan Jovenel devan tribinal, il est passé par devant la haute cour de justice. Mwen ri, paske moun sa yo, yo pa li atik 4 lwa 2014 sou kesyon kòripsyon an. Mentnan, m konnen avoka yo ap vin yon defans, e se la m ap tann yo. M ap tann yo pou n al wè prezidan Jovenel, le garant de la bonne marche des institutions, ki pral kraze ULCC. N ap tann prezidan Jovenel ki pral vin di enstitisyon sa p ap egziste ankò. M ap tann li vini pou l ta di tou l p ap vini. E lè sa a, lè yo fin kondane l, pou m wè lè l pa prezidan ankò, li pa gen USGPN avè l, èske p ap met men nan kòlèt li pou l al plase l penitansye nasyonal, kote l voye Anel Belizaire, kote l voye, li dèyè voye Dimitri Vorbe, kote l dèyè voye Mathias la. Èske w konprann? Paske la loi est une pour tous. Qui viole la loi doit être poursuivi par la loi et sanctionné.